Hey, kòman nou ye? Moman an difisil. Nou tout wè l, nou viv li, move nouvèl yo vin jwenn nou fò. Nou pèdi pwòch nou, nou pèdi pèsonaj piblik ke nou admire. Moman sa a, sezon sa a, se yon sezon difisil. Kòman ke yon moun ka rete nan yon espri pozitif, ka gen yon atitid pozitif nan yon moman konsa? Ebyen, m ap di w li posib. Li posib, e se atitid pozitif lan menm pou nou kenbe k ap ede nou siviv a moman difisil sa n ap pase a. Men m gen de twa ti estrateji ke m ap pwopoze nou. Premye estrateji, estrateji nimewo 1, kontwole, kontwole enfòmasyon negatif yo k ap vin jwenn nou. M pa, m konnen ke gen anpil moun ki renmen tande nouvèl, nouvèl a sansasyon, e anpil nouvèl a sansasyon yo, yo trè negatif. Kontwole enfòmasyon k ap vin jwenn ou. Sa w ap gade, sa w ap tande. Nan moman sa a, nou pa bezwen gade fim ki trajik, ki depriman, e ki pale sitou de fen tan, kote k pral mete w nan yon eta despri de panik. Evite enfòmasyon sa yo, evite sa n ap gade, sa n ap tande, ki ka enfliyanse sou imè nou e atitid nou. Gade bagay ki pi pozitif, tande bagay ki pi pozitif, moun ki tande podcast e tande motivasyon, gade videyo motivasyon pèsonèl yo, yo trè bon, li liv ki ka ede w rete nan yon espri pozitif. Se trè enpòtan, enfòmasyon ke n ap konsome yo, seleksyone yo, paske y ap ede nou anpil. Dezyèmman, dezyèmman, evite rete nan pami moun ki gen yon tandans, yon atitid negatif, ki toujou ap plenyen, ki toujou ap mete w sou strès, k ap ogmante strès ou, anksyete ou toutan. Evite, evite moun sa yo e nan anviwònman nou, paske yo pral mete nou nan yon eta despri ki trè negatif e ki p ap bon pou nou, ki p ap ede nou siviv byen nan moman sa a la, moman difisil sa a. Twazyèm sijesyon, fè egzèsis. Egzèsis ede a mete w nan yon pi bon imè. M pa konnen, egzèsis, e pa tout moun ki konn fè egzèsis, ni e pa tout moun tou ki konn kijan pou yo fè egzèsis. Gen videyo YouTube, genyen de moun ki poste de videyo swa sou Facebook ou Instagram. Gade yo, pran poul e fè egzèsis. Konsakre 30 minit nan jounen w, jan w kapab, m pa konn orè w, men jwenn yon fason pou fè egzèsis. Medite e fè egzèsis. Trè, trè, trè enpòtan pou kenbe w nan yon espri pozitif. Katriyèmman, sa w ap manje vrèman enpòtan. Manje manje ki pou boost immune system ou. Ok, konsome de bagay pou ki fè immune system ou pi solid pou anpeche ke viris antre sou ou, maladi, paske sonje ke sezon k pral rive la pou nou k ap viv nan Lèzetazini, nan Amerik di Nò, e sitou nan zòn ki fè frèt yo, nou konnen septanm pral antre, se flu season, e flu season k ap antre, e kote ke l pral melanje avèk kowonaviris, nou pa konnen. Plis nou konsome de bagay pou ki boost immune system nou, n ap pi anfòm pou nou reziste a moman bagay sa yo, moman difisil sa a, nan moman sa a nou ye la. Ok, sipleman vrèman enpòtan. E sa w manje yo, yo pa gen tout sa w bezwen pou kò w, pou ki ede kò w rete solid pou konbat bakteri, pou konbat viris. Pran sipleman, chache konnen, fè rechèch, Google, fè rechèch pou konnen kisa, konn kò w tou pou konnen kisa k mache ak kò w, ok, pou kapab konsome e fè w rete pi solid fizikman. Moun, senkyèmman, m pa konnen, moun ki kwè yo kwayan nan kèlkeswa sa w kwè a, ou gon rezon k fè w kwè ladan. Li fè w santi w byen, li ba w rekonfò. Si e priye ou konn priye, al legliz, kontinye al legliz. Bon, l difisil kounye a pou moun al legliz, men si w ap pran sèvis online, priye, jèn, whatever sa w ka fè pou mete w nan yon etadespri. e ki pozitif, fè l. Ou konn se vodouyizan w ye, kèlkeswa nan ki kan w kanpe a, sa w ap fè ki pèmèt ou rete nan yon etadespri pozitif, kontinye fè l. 5 sijesyon mezanmi m ba nou jodi an pou nou rete nan yon etadespri pozitif, pou gen yon atitid pozitiv nan moman sa nou ye la. Se yon sezon difisil. Rete solid, rete djanm e rete nan lasajès, nan lanmou e nan lajwa. M renmen nou anpil. M ale.